Salitasyon tout moun! Non mwen se Pascale Milien Faustin, yo rele mwen Pascale, mwen fèt Ayiti, mwen se Ayisyèn. Mwen renmen kilti mwen anpil, anpil, anpil. Mwen renmen mizik, mwen renmen penti, mwen renmen manje, mwen renmen abiman, mwen renmen danse. Okontrè, lè m te jèn, mwen te konn danse avèk zanmi mwen, nou te konn danse dans fòlklò ayisyen. Kisa? Ou pa kwè m? Ou pa kwè m ka danse? Ok, ok. Bon, mwen pral ba ou yon ti demonstrasyon. Ok. Mwen soti lavil Jakmèl, Lavale mwen prale. An arivan Kafou Benè, Panama mwen tonbe. Panama mwen tonbe, Panama mwen tonbe. Panama mwen tonbe, sa ki dèyè, ranmase l pou mwen. Aha! Ou pa t konnen mwen te gen de twa pa. Ebyen jodi a, mwen tou montre w. Bon, m gen yon kesyon pou ou. Èske w konnen kisa Panama ye? Ou konn kisa Panama ye? Bon, m pral di w yon istwa ke yo rakonte m. An Ayiti, yo te konn fè anpil, anpil, anpil chapo. Tout kalite, tout gwosè, tout koulè. Chapo sa yo, yo te konn al vann yo Panama. Panama se yon peyi. Se kote sa ki te konn achte plis chapo pase tout lòt peyi. Donk se poutèt sa, lè atis yo, atizan yo t ap fè chapo, yo te di se Panama y ap fè l, yon mwayen pou yo di w se la yo pral vann chapo yo. Donk èske w konn wè chapo sa yo? Donk yo parèt konsa. Yo te konn fè tout kalite, tout koulè pou moun mete paske lè fè cho, lè gen solèy, ou bezwen yon ti chapo pou kenbe ou fre. Donk lè w ap chante chante sa, pa bliye Panama vle di chapo. Donk, pou nou kontinye, mwen pral rakonte ou de ti istwa. Men anvan m rakonte w istwa yo, m gen yon kesyon pou ou. Èske w renmen li? Èske w konnen lè w li, ou ka vwayaje, vizite nenpòt peyi, nenpòt planèt? Ou ka vizite nenpòt kote ou vle, san w pa janm deplase. Paske, lè ou li, imajinasyon w ouvri, imajinasyon ou vin pi rich, imajinasyon ou vin pi bèl. Donk toujou sonje, ouvri yon liv pou w ka li. Oke? Dakò. Donk, lòt ti sekrè m gen pou ou, se ke ann Ayiti yo renmen bay kont, yo renmen bay blag, devinèt. Men mwen renmen tande tout ti kont sa yo, istwa kout sa yo, epi mwen renmen pataje yo. Se poutèt sa, jodi a, mwen pral di ou de ti istwa. Premye istwa a se krapo avèk manman li. Dezyèm istwa a se Eli ak ti poul. Donk, premye istwa a se yon istwa ki popilè anpil ann Ayiti, krapo avèk manman li. Lè m pral kòmanse istwa a, m ap di krik, w ap reponn krak. Ou pare? Èske w pare? Oke. Krik! Krak! Krik! Krak! Krik! Krak! Trè byen. Krik, krak, krik, krak. Vwala. Krapo te ale fè tout jounen an avèk zanmi li bò yon ti sous dlo. Tout moun t ap tande yo. Men moun yo te konn tande pi fò se te krapo paske vwa l te pi fò pase tout lòt zanmi l yo, li t ap di rèbèt, rèbèt, rèbèt. Men tout jounen an, se rèbèt, rèbèt, rèbèt. Tout zanmi yo t ap pale, yo t ap rakonte tout ti istwa yo te vle ant yo menm. Kounye a, li vin yon lè pou krapo al lakay li. Yo tout deplase ansanm pou yo al lakay. Lè krapo rive lakay li, manman l di l, Krapo! Li di, Plètil manman, vini wa chèche dlo pou m al fè manje. M pa kapab non manman. Krapo, Plètil manman, vin wa rache epis pou m fè manje. Krapo reponn ankò, M pa kapab non manman. Krapo! Pè di l manman, vin w al ache chèche asyèt pou m ba w manje. Ooh, m pa kapab non manman! M pa kapab! Krapo! Plètil manman, vin chita pou manje. Manje, chita, manje, ribbit, ribbit, made bat, made bat, made bat. Kisa krapo te di? Ribbit, ribbit, made bat, made bat, made bat. Tout zanmi krapo ki te la tonbe ri krapo paske yo pa t janm konnen krapo te parese konsa. Se poutèt sa, chak fwa m wè krapo, m gade agoch, m gade adwat, mwen di, Ribbit, ribbit, made bat, made bat, made bat. Dènye fwa m fè l sa, li ban m yon sèl ti kout pye. M vin tonbe la pou m rakonte w istwa sa a. Kounye a, èske w pare pou dezyèm istwa a? Dezyèm istwa a rele Eli ak ti poul. M ap di krik, w ap reponn krak. Krik! Krak! Krik! Krak! Oke, ou pare. M pral chante pou nou yon ti chante grann mwen te konn chante pou mwen pou l te ka fè mwen ri. Se toujou sou istwa krapo a. Epi, nou pral tande yon lòt istwa. Nou pare? Krapo pa gen dan, m ap mande kijan l fè manje. Krapo pa gen dan, m ap mande kijan l fè manje. Woy, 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 m ap mande, woy, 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 m ap mande. Kijan l fè manje? Woy, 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 m ap mande, woy, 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 m ap mande, kijan l fè manje? Donk, kounye a, m pral pase nan dezyèm istwa a. Toujou sonje, krik, krak. Ou pare? N ap kòmanse avèk istwa a. Istwa a rele Eli avèk ti poul. M pral di krik pou m kòmanse istwa a, w ap reponn krak. Krik, krak, krik, krak. Trè byen. Vwala. Eli se yon ti gason ki te renmen chante. Li te renmen jwe, li te renmen reve, li te renmen li. Eli te renmen lekòl tou. Men, li te plis renmen aprann. Se te yon maten, apre Eli te fenk fin leve. Li kouri al bwose dan li, li lave figi li, epi li ale nan kwizin nan paske l te grangou, li te vle yon bagay pou l manje. Manman Eli pa te la. Lè Eli rive nan kwizin nan, li jwenn papa li ki te chita. Li salye papa li avèk yon gwo bo, epi li di, Bonjou, papa! Papa a te reponn, Bonjou, Eli. Kijan w ye, pitit gason mwen? Manman ou pa la? Èske w grangou? Eli di, Wi, papa, mwen grangou. Èske w ka ban m yon tranch gato, silteplè? Papa Eli souri, li reponn, Pitit gason m, nou pa gen gato. Epi, nou pa konn manje gato bonè konsa. Si w vle, mwen ka fè pen avèk manba pou ou, oubyen mwen ka fè ze fri pou ou manje avèk pen griye. Humm! Eli di, Wi, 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 mwen renmen ze fri avèk pen griye. Mèsi, papa. Papa Eli di li, Ebyen, ale nan poulaye a, pran de ze, pote yo pou mwen, mache avèk prekosyon pou yo pa kase, epi m ap fri yo pou ou. Si w vle, ou ka ede m fri yo. Eli te kontan paske l pral ede papa l fri ze yo. Li soti, li kouri, l ale nan poulaye a, li pran de ze, li pote yo pou papa li. Men, apèn Eli rive kot papa li, de ze yo te gentan kraze epi ou ka wè ze yo k ap degoute nan tout dwèt Eli. Papa a di, Eli, sa k rive w? Ou tonbe? Ou te lage ze yo atè? Apa ze yo kraze? Eli t ap kriye. Papa Eli pase men nan tèt li, li di, Ou pa bezwen kriye, pitit gason m. Mete ze yo, poze yo nan yon bòl sou tab la, al lave men w epi ou retounen al pran de lòt ze. Men fwa sa a, mache avèk prekosyon pou yo pa kase. Eli deplase, l ale, l al pran de lòt ze. Lè Eli ap retounen, li mache avèk plis prekosyon tou dousman, epi, fwa sa a, li pa t peze men l twò fò sou ze yo pou ze yo pa t kase. Lè Eli retounen nan kwizin nan, Eli te kontan paske papa l t ap bat bravo pou li paske fwa sa a, ze yo pa t kase. Papa di Eli, Apa mwen voye w al chèche ze epi w retounen avèk yon zanmi? Ki sa zanmi an te ye? Lè Eli vire gade, papa a t ap lonje dwèt sou yon ti poul ki te suiv Eli anndan kwizin nan. Eli te sezi, men Eli te kontan tou. Li di, Papa, papa, li renmen m. Èske m te mèt kenbe li pou zanmi mwen? Papa a, li di l konsa, Non, Eli, ou pa ka kenbe l. Eli gentan bese atè a ap jwe avèk ti poul la. Papa Eli di l konsa, Ti poul lan twò piti, li oblije al retounen manman li. Men papa, silteplè, silteplè! Eli di li, èske m ka kenbe li lè l vin pi gran? Papa li di l, oke, lè l vin pi gran, li ka vin zanmi w. Men kounye a, an nou fè ze yo pou ou ka manje, apre sa, n ap mennen ti poul lan tounen ba manman li pou manman l ka okipe li. Eli te kontan. Eli manje manje li pi dousman jou sa a, paske li te vle pase plis tan avèk ti poul la. Letan Eli fin manje, ti poul la te la nan kwizin nan, l ap tchuit, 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 paske ti poul lan t ap chante, ti poul lan te kontan. Apre Eli fin manje ti dejene li, li kouri al nan kwizin nan, ouvri pòt la pou li kite ti poul lan soti. Chak pa Eli te fè, ti poul lan t ap mache avèk li. Chak pa Eli te fè, ti poul lan t ap mache avèk li. Lè ti poul la wè Eli kanpe, ti poul la kanpe tou. Li t ap chante, Tchuit, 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 tchuit. Men, Apèn yo pral rive bò poulaye a, yon gwo malfini plonje avèk bèl vitès, li bap, li pran ti poul la. Papa l sezi, papa kouri ranmase yon bout bwa ki te atè a, li tire l dèyè malfini an. Malfini an li menm tèlman sezi, li lage ti poul la atè. Papa a kouri al eseye atrape ti poul la pou ti poul la pa tonbe, li te rive twò ta. Ti poul lan te tonbe. Men, ti poul lan te tonbe sou yon pil pay ki te nan lakou a. Ti poul lan pa t kontan. Ti poul lan t ap fè tchuit, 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 tchuit. Ti poul lan pa t ap chante fwa sa a. Men, ti poul lan te sen e sof. Sa vle di, ti poul lan pa t blese, li pa t gen anyen ki kase, ti poul lan te byen. Se konsa, manman ti poul lan vin parèt. Li ouvri zèl li men lajè pou l reklame pitit li. Ti poul ki wè manman l, ti poul fè tchit-tchit-tchit, tchit-tchit-tchit. Ti poul kouri al jwenn manman li, epi yo ale. Lè manman Eli vini, Eli kouri al jwenn manman li, epi li di, Manman, manman, papa m se yon ewo! Papa m se yon ewo! Paske te gen yon ti poul ki t ap suiv mwen, papa m pwomèt pou l ban mwen ti poul lan kòm zanmi. Epi, pandan nou mennen ti ap jwe avèk ti poul la nan lakou a, gen yon gwo dinozò volan ki vini, li pran ti poul. Papa m pran yon epe, li atake dinozò a, lè l fini, li pouse l ale, l fè l kouri ale. Papa m se yon ewo! Papa m se yon ewo! Manman avèk papa Eli tonbe ri. Dinozò pa egziste ann Ayiti. Dayè, dinozò pa egziste ankò sou planèt nou an. Men, yo te kontan pou yo wè jan Eli itilize imajinasyon li pou li esplike evènman ki te sot pase a. Donk, se konsa mwen t ap gade, mwen m te kontan tou, m t ap gade bèl ti istwa sa a. Epi, yo ban m yon sèl ti kout pye, mwen vin tonbe la a pou m vin rakonte w istwa sa a. Kounye a, kesyon m pou ou, kiyès nan karaktè yo ke w te renmen? Epi èske w sonje konbyen karaktè ki te genyen an total nan istwa a? Epi, kilè ou menm ou pral ekri yon istwa? Donk, annatandan w ban m repons lan, m prale, m pral rakonte istwa sa a yon lòt kote epi m ap tann repons ou lapwochèn fwa. Mèsi!